Bonjou, bonswa tout moun, se Widoo L'Haïtienne ki antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare pate anba fou. Jan n ap gade la, se tout engredyan ke m ap bezwen pou m prepare pate mwen an. Mwen gen farin, mwen gen bè, mwen gen sèl, mwen gen ton, mwen gen epis ayisyen, kawòt, onyon, ji sitwon, pwav nwa, paprika, moutad e magi, pèsi. Se engredyan sa yo ke m ap bezwen. Jis avan mwen kòmanse, m ap di yon gran mèsi a chak grenn abòne mwen yo ki toujou sipòte m, ki pataje, ki like, ki kòmante. Ou menm ki toujou gade videyo mwen, ki pral gade videyo sa, mwen konnen w ap abòne. La a se farin nan, mwen vide l nan yon bòl, e apre sa mwen pral ajoute sèl la ladan l. Mwen p ap itilize bikabonat, ni mwen p ap itilize levure. Mwen ap fè pate m nan san bikabonat, san levure. Kounye a mwen ajoute sèl la, apre m ap melanje farin nan avèk sèl la, apre sa pou m kapab melanje bè lan avèk farin nan avan ke mwen ajoute dlo. La m ap kraze bè la nan farin nan avan ke mwen kòmanse mouye farin mwen an. Mwen fin melanje farin nan antre bè an. Kounye a mwen pral ajoute dlo de tanzantan pou jiskaske farin mwen an pran fòm ke m ap bezwen l pou m reyalize pate mwen an. Apre sa, m ap mete l repoze pandan 1 è de tan pou m kapab prepare fas mwen an, pou fas mwen an kapab fè yon ti frèt. Se konsa ke farin mwen an sòti. Kounye a m ap kouvri l avèk yon asyèt. Ou menm, ou kapab mete l nan film etirab, ou kapab mete l nan yon sachè. Kòm mwen, mwen pa t gen sachè, mwen pa t gen film etirab, mwen te kouvri l avèk yon asyèt. Sa se tout engredyan ke mwen pral prepare fas mwen an. Mwen gen ton, epis ayisyen, ji sitwon, pwav nwa, paprika, moutad, onyon, kawòt, pèsi e pwavwon. Mwen pral pran ton mwen an, mwen pral jete dlo ton an. Apre m ap ajoute l nan bòl la pou m kapab mete ji sitwon, epis, moutad, pwav nwa e paprika. Se konsa mwen epise ton mwen an. Ou menm ou kapab itilize nenpòt bagay ou vle pou fè fas ou a. Ou kapab itilize pat tomat. Mwen menm mwen pa itilize pat tomat. Mwen itilize ke paprika. Mwen pa itilize pat tomat. Ou kapab itilize nenpòt bagay ke ou vle, nenpòt sa ke ou genyen pou ou prepare fas ou a. M ap melanje yo, apre sa mwen pral itilize yon pwelon pou m kapab pase onyon mwen an avèk kawòt mwen an, e apre pou m kapab ajoute ton mwen an a la dènyè minit. Kounye a mwen ajoute yon ti lwil nan pwelon mwen an, e apre mwen pral ajoute onyon mwen an pou m kapab fri li. M ap kite l fè yon minit avan ke mwen ajoute kawòt mwen an. Kounye a mwen retounen ladann apre yon minit pou m kapab ajoute kawòt mwen an. Apre m ap ajoute magi paske mwen pa t itilize magi nan ton an, mwen pa t itilize sèl. Lè m fin ajoute magi lan, m ap ajoute yon ti sèl ladann paske mwen pa t mete sèl nan ton an. Fòk mwen bay kawòt la avèk onyon an yon ti sèl. M ap ajoute yon ti sèl tou piti apre mwen fin ajoute magi an. E apre m ap ajoute pèsi mwen an avèk pwavwon m yo. E answit pou m kapab ajoute ton mwen an. La mwen ajoute ton mwen an, kounye a m ap melanje pandan 2 a 3 minit, m ap kite l soufe, apre sa m ap retire l, m ap mete l nan yon bòl epi pou m al kòmanse prepare pate m nan. La se fas mwen an, li byen bèl, mwen gen yon ti bòl, mwen gen farin, mwen gen woulo pou m kapab woule pat mwen an. Mwen ajoute yon ti farin sou plan travay mwen an, kote mwen pral woule pat mwen an. Mwen ajoute yon ti farin jis pou l pa kole, pou m kapab gen fasilite pou li woule byen. Kounye a mwen etale pat mwen an sou plan travay mwen, mwen kòmanse woule. E m ap itilize ti bòl la pou m kapab pran fòm pate m ap bezwen an. Ou menm ou kapab itilize nenpòt bagay ou vle pou pran fòm nan. Sa pral depann de ou menm. Kounye a mwen pral mete fas mwen an anndan pat mwen an. E m ap fèmen l avèk dwèt mwen, m ap itilize yon fouchèt pou m kapab asire m ke li byen fème pou li pa ouvè. Pate m nan prè pou l ale nan fou. Kounye a mwen pral pran plato mwen avèk papye kwison. M ap mete papye kwison an nan plato a e m ap ajoute yon ti lwil ladan l jis pou pate m nan ka pa pran gwo koulè. Se pou sa ke m ap ajoute yon ti lwil sou papye a. Aprè sa, m ap mete pate m nan sou li e m ap itilize ze pou m kapab pase sou pate a. Aprè sa, pou m al mete l nan fou. Mwen fin pase lwil la, kounye a mwen pral mete pate a. Lè mwen fin mete pate a sou papye a, kounye a mwen pral itilize ze mwen an, m ap pase l sou li. Mwen gentan mete fou mwen an chofe a 180 degre avan ke mwen mete pate a, mwen te gentan mete fou a chofe. Mwen fin pase ze an, kounye a mwen pral mete l nan fou a pandan 30 minit. Aprè 30 minit, nou pral wè kòman pate mwen an pral sòti. Pa bliye, si nou te renmen videyo a, abòne, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa ou kapab ede nou avanse avèk chanèl la. Se konsa pate mwen an sòti, li byen fen, li pa rèd, li byen nòmal, li pa gen anpil grès, fas mwen an pa gen anpil grès, li byen nòmal. Se ti resèt sa ke mwen te pote pou nou. Si nou te renmen l, abòne, pataje, like, epi kite yon kòmantè. A byento!